peye lwaye kay ou pou ou. Ou di nou kaka lè w vle. Ou ranse avè nou lè w vle. Paske w ka di w je suis, je ne sais pas comment ça va, comment a été la journée. Ou konprann? Lè fin w vin pale, tonnè kraze m Kendjee, ou pa t pyès al nan okenn inivèsite. Yes, ou fè de twa jou sou ban lekòl la. Di m, montre pèp la papye sa w aprann. Montre nou, nan filo w rive. Montre nou papye kote w fè katran inivèsite. Montre m sa w aprann. Manti w fè. W al nan inivèsite, ki non inivèsite a? Yè gon moun bò lakay li k rele nan live Kerry a, moun nan di konsa, lè l te lekòl Ayiti, yo pa t ka fin peye lekòl la pou li, manman l te sitire anpil e sa fè misye al vòlè kochon an. Chak li vòlè yon bagay nan zòn nan, manman an toujou ap diskite pou li. E sa k fè l al vòlè kochon an. Lè l vòlè kochon an, li fè 3 jou kache nan yon raje. Epi yo di e pa li sèlman k masisi nan fanmi l. Frè l la yon masisi l te ye tou. Vòlè kochon li ye. Kòman kote yo jwenn ti vòlè kochon an? Li gon ti frè l ki masisi tou. E tout fanmi an vòlè wi. Tout fanmi an vòlè. Masisi fanmi l genyen. Tout fanmi an vòlè. Tout fanmi an vòlè. Epi yo fè konnen ti gason ap di k pitit li an. Ti gason ap di k pitit li an, li pa pitit li vre. Non, e pa pitit li. E pa pitit li. E pa pitit li yo di. Se yon moun ki te gon timoun li adopte ti pitit la, e pa pitit li. Epi yo fè konnen papa l pa pitit sè l la. E gwo koze wi. Papa l, papa. Ey, manman an pa konn papa pitit fi l la. Ayè di l pa gen menm papa a sè l la non. Ou wè l ap vin pran pòz li la. Menm li menm tou, menm li menm tou manman l ka pa menm konn kiyès ki papa l. Yes, li gon kouzin ki rele Stang, fanmi l. Fanmi an di konsa, lè l wè fanmi l lan kòmanse pale tout afè, l ap bay ti gason an presyon. L ap, e poutèt sa l t al Sendomeng e pou vòlè kochon an. L al Sendomeng li kite nan peyi l. L al Sendomeng pou vòlè kochon. Mesye a ap fè a Djoulie, jan mesye a ap fè kòmsi, jan l ye a kòmsi l santi l plis pase nou tout. Li toujou ap mete l plis pase. Talè m ap ba w pale wi cheri. Ou imajine w ou nan yon TikTok, ou nan yon TikTok, ou joure tout moun. Tout moun. Yo di m rayi l pou fritay santi, m rayi l pou fritay chawony. Pa fè mèt akòd anyen. Mèt akòd di m rayi l pou manje, m rayi l pou fritay. Li fè tout bout TikTok ap rele m visye. Dadou fè moun yo rele m visye. Dadou pran pwofil li, li mete yon kochon ladan. Jounen jodi a la men Dadou vle fè moun yo pase. Dadou fè tout moun fè m pran pou dyab. Menm si m konnen m son dyab mwen. Dadou fè moun yo pran m pou dyab mezanmi alò m pa dyab tout bon son ti dyab jòt mwen ye. Oh Dadou mechan Dadou mechan. Pou moun ki pat konnen, m sòti Latibonit, sa e premye kote m sòti. Dezyèm kote m sòti, m sòti nan Sentàn, sa vle di Pòdepè. Twazyèm kote m sòti, m sòti Jan Rabèl. Maten an, m al tonbe sou sa. M tap bliye w. Mwen men an manman. Mwen men an. Ce n'est que le commencement, ma fille. Mwen men an, men an bèl. Ti men an, mwen wè l. Men an trè bèl. Félicitations. Ok! Paske nou frekan twòp. E pa kochon ou tap met sou pwofil ou? Bon menm mete kochon an sou pwofil mwen ankò. M te pran desizyon, m te di whatever moun ki anmède m sou TikTok la, m pap reponn. Kendji ansanm avèk tout fanm ou yo mèt blende tout fanm ou tounen kraze m ke kote m chita m anglouti nou pa ka manyen yon plim sou do m. Epi si w panse ke mwen menm Dadou ou ka fè m yon bagay oubyen w ka ban m presyon, bouda w gen pou l pran enfeksyon, bouda w gen pou l fè egzema, bouda w gen pou l pran pil maladi. Jis bay rezime ki sak fè w rayi m pou yon plato fritay. Men m ap repete l ankò, plato fritay sa m pa t ap ka ba ou l gratis. Paske achte kès zòrèy la, netwaye l. Si yon moun zanmi w, li vin nan biznis ou. Zanmi w nòmalman dwe sipòte w nan biznis ou. Zanmi w, moun ki zanmi w, li pa leve yon bon maten li vin bafle nan biznis ou. Lè nou di nou zanmi yon moun, nou sipòte moun nan. So ou te vin anbwase m, ou te vin bo m, ou te atann ke m ta pral leve yon plato fritay ba ou. M pa t ap janm fè l, m mèt chich. Se pou plato fritay sa pou m antre anba tè kote m chita la ke m anglouti. M pa t ap bay li, m pa t ap janm bay li. Paske se kòb mwen m te depanse m t al achte. Mwen pran machin, m al achte. Mwen menm devan biznis m pa konn zanmi, menm manman m pa konnen. Ou achte nan men m, w ap peye m. E sa fè biznis, zanmi, si m achte yon bagay nan men w, m ap peye w. Biznis rete biznis. Pa panse biznis, n ap vini nan biznis moun, n ap vin bafle. Bon, si m te bay plato fritay sa, nou menm a bandi. Ki diferans ki gen ant ou menm a bandi? Masisi chawony. Ki diferans? Hein? Se dyòl ou kap kondane w. Ou visye, ou soumoun, ou sòt, ou enbesil. Epi ou toujou panse w se masisi ki pi edike, ki pi entelijan, ou pi sòt ankò Kendji. Ou pi sòt. Pou fè 2 grenn kado fò moute pou radote sou live. Epi ou pa menm konnen ke, ou pa menm, e on TikTok, ou vire sèlman blogè koupe w. Yo koupe w epi yo poste w. Kounye a w pral fè je w chèch, avan menm ou bezwen moun pran gen pitye pou ou, ou moute sou live, ah yo te touye frè m nan. Bon kwè masisi rizyèz tankou w. Bon kwè masisi je chèch tankou w. Oh yo te touye frè m nan. Yo te touye frè m nan Pòtoprens. Yo te. E pa ou, e pa pou, ou wè lavi sa mon Dye. Ou wè lavi sa. Bon kwè masisi je chèch tankou w. Yo te touye frè m nan. Avan moun bezwen moun pran senpati pou ou. Yo te touye frè m nan. W ap fè je w chèch. Epi le jou menm ou yon moun gon pwoblèm ou se premye moun ki pou moute pou kontan. Epi w gen kè sansib paske yo te touye frè w la Pòtoprens. Bandi te asasine frè w la. Kòman yon moun tankou w ki gen kè nwè, kè sal konsa, avan yon bagay rive yon moun ou se premye moun ki pou kontan nan sa k rive moun nan, epi w toujou ap pran pòz ou gen, ou ap kriye, bay. Kounye a nan tèt paw la, nan tèt paw la, ou gentan ap imajine la, wi, m swete men Dadou a koupe, men an pouri, oh l te anmède m twòp. M te anmède w masisi, kisa m te fè m te anmède w? E mwen k te di w vòlè kochon? Kiyès ki te vin a bay vòlè kochon? M rekonèt ou? M soti menm kote ansanm avè w? Non, m pa rekonèt ou, m pa t zanmi w. M pa t leve menm kote ansanm avè w. E mwen ki te vin avèk pawòl vòlè kochon an? Non. Kendji atake m mistikman. Gade yon kalanbè, wè sa k fè mwen menm m pa anmède moun wi. Pou yo kou yo ka di, oh uncle Kendji ki fè Dadou sa wi, uncle, men mwen wè anpil nan nou, mwen wè anpil nan nou. So mèsi avèk moun tou ki ki tap rele m banm remèd pou men an ki di men w sesi, men w sela Dadou men sa pou fè pou men an, mèsi anpil. Mèsi anpil tout moun ki tap banm remèd, sa k ekri m nan whatsapp, nan whatsapp, sa k rele m sou sou instagram, sa k ekri m sou tiktok, mèsi anpil m wè mesaj yo, genyen m fè, genyen m pa fè mèsi anpil. Men menm nan cheri doudou m pa pran lajan moute sa se 1, m pa pran men moute sa se 2, son alèji l ye djòl santi a gentan moute, mwen wè men an wi. Men an la cheri. Li la. E si se t on men mistik li ye m pa tap janm vin moute sou tiktok avèl. Nou nou konn kouri n pa konn kache. Ou pa fò vre masisi. A vle di ou panse on men mistik li ye m tap vin moute sou tiktok avèl. Ebyen gad on kaka lè nou wèm kout la nou panse son timoun mwen ye vre? Hein? Nou panse son timoun m ye? Paske nou wè m son ti fanm kout, on ti bagay plat, jan nou ap di on ti bagay kout m ye. Nou panse son timoun piti m ye? Kounye a l gentan vin moute sou live, oh, men. By the way, Dadou, m tap bliye w. Mwen men a w manman. Epi masisi sa m wè on pakèt nan nou, n ap sipòte uncle Kendji. Son pakèt fatra nou ye. Ou toujou ap pran pòz moute sou live kriye yo te touye frèw yo te sesi manti pa gen masisi gen kè sal pase w. Si gon moun sou rezo a kèl pi sal kèl pi nwè Uncle Kendji l rele. Pa gen moun pi mechan pase w. Avan w pale wap vin di yo te touye frè m tout moun wè wap fè je chèch nan live se azil ou bezwen. Bon m kwè dènyèman w te moute live ou di w gen rezidans 10 ans epi wap kriye pou azil salòp. Avan w moute live fè je w chèch depi yon malè pase yon moun ou se premye moun ki pou moute djòl santi w sou live pou wap radote wap fè djòl santi ou se moun ki gen pi gwo kè ou gen tout defo nèt non sèlman w masisi dwèt ou long ou gen tout defo nèt e tankou w masisi. Ou pa ba nan bagay Ariana? Tout touy, tout tou, tout tolelo wap fè wap vire tounen an la. E paske yo pap baw glwa, yo pap site nonw. Pou yo te di, se gras a uncle Kendji visye. E pwoblèm sa w gen la. Kounye a la menm, depi avan yè tout moun ap pale yon sèl bagay sou rezo an, yon sèl bagay sou TikTok. Ou menm ou kole la, ou kole la wap fè, oh mwen menm m pa bezwen Ayisyen sesi, m pa bezwen moun fè lapè, yo te touye frè m nan bagay, wap dèyè azil. Ou bezwen pou yo ba w azil. Pou yo ka di wi ou se sèl moun ki te kanpe. Manti! Manti! Ou pa konn renmen moun. Ou pa renmen moun vre ou menm. Masisi kal, tèt kalbas. Ou pa wè ou pa janm ka met perik nan tèt ou, ou tou ret. Sèl nèg, menm nèg ki te avèk kouzin ou an, sè w pran l nan men kouzin ou an li fè pitit pou nèg sa, nèg kouzin ou, nèg kouzin ni. Ou gen frè w ki masisi, ou pa gon fanmi w ki egal. Si yo pa madivin, yo masisi. Se ou k fè m rive la, m pa t vle rive la. Ou foure dyòl ou nan twòp bagay, ou radote twòp. Si yo pa masisi, yo madivin. Yo pran ni fanm, yo pran ni gason. Ou pa gon fanmi w ki egal. Ou soti nan yon fanmi chawony. A vle di fanmi w pou yon moun pase bò lakay ou fò l met kach nen. Paske lakou lakay ou pouri, lakou lakay ou santi. Yes. Ou soti nan yon fanmi chawony. Avan ou pale, ou ta pale de vi moun, ou ta pale de bagay. Ou te anmède m yon premye fwa, m te konn tout bagay sa yo, m pa t janm pale. Lè w rive twò lwen. Ou anmède bouda w twòp. Depi yon moun pa pale avè w, ou toujou panse ke moun nan pè w. E m di w sè w la ekskize m paske e pa avè l m nan pwoblèm, se pa ni kouzin ou an tou, m pa gen pwoblèm avè yo. Se ou menm ki bat bouda w. Depi w bat bouda w, y ap toujou atake fanmi w. Se ou menm ki bat bouda w. Ok? Lè w ap pale de vi moun ki chawony, pa bliye w soti nan yon fanmi chawony. Ou masisi, frè w te masisi, kouzen w masisi, frè w masisi. Ou gon ti frè w la ki masisi. Jan w ap pran kòk la, konsa k ap pran kòk. Sè w pran fanm ni pran gason. Pran m byen. Pran m byen.